Mezanmi gade kote FH manke pèdi lavi l. Pandan misye ap dòmi, misye fè rèv se prepre ki vin peze kou li. Epi lè misye wè l ka mouri, misye fini pa reveye. Epi lè misye leve, misye ap poze tèt li kesyon kòman bagay sa fè sot rive l la, paske misye konnen trè byen ke Prepre mouri lontan sa. Ebyen, yon lòt kote, pandan Dragon Nwa li menm li nan raje a, ebyen se konsa lòm Fanfan t ap swiv misye. Men Fanfan pa t okouran si misye gen kontwòl li. Epi pandan misye ap veye kote l wè Dragon Nwa, se konsa Dragon Nwa rive sou li. Epi lè misye kòmanse pran kèk frap, ebyen misye fini pa lage pye li. Mezanmi lè revòlt Foulmay la rive, kote misye deside ap fè revolisyon li, kote misye pase sou Panda, li pa okipe Panda. Epi Panda rele misye pou met rele misye alòd, epi misye di Panda ou enpeche m gen fanm mwen, genlè se pran w pran ka dyab la ki enpeche w gen fanm mwen menm m ap demisyone, m pap kite dyab la fè menm bagay sa mwen menm fò m gen fanm mwen. Ebyen Panda di misye, ebyen lage pye w si w konnen ou ka fè l. Ebyen Panda bay misye gwo presyon ebyen misye te oblije obeyi anba Panda. Men 100 dout misye ap fini pa revòlte paske misye kòmanse ap chache pou l mete granmoun sou li pou li sispann obeyi a Panda sinon misye ap mouri san madanm. La n ap gade kote Astrid deside fè vanjans li pou Donaldo. Epi kote misye manzè deside pati dèyè vagabon yo pou l pete bal sou yo. Ebyen n ap gade towo sa li menm ki pa enbesil li jwenn de twa medam sou wout li ebyen li itilize youn nan medam yo kòm otaj ebyen se sa k fè misye sove po li anba Astrid. Men Astrid sèmante 7 fwa 77 fwa ke l ap pete bouda nèg yo kanmenm le ou la fason. Lè misye fin sove po li anba Astrid, misye jwenn ansanm avèk Swaga la, l esplike l sa k sot rive a. Epi nèg yo deside di y ap fè yon jan kanmenm pou mete manzè atè anvan paske lavi yo an danje, fòk yo jere manzè. Mezanmi n ap gade kote FH pa ka kenbe ankò l te oblije al rakonte Dragon Nwa sa k sot rive l la. Epi Dragon Nwa di misye, fòk ou mete granmoun sou ou paske si w mouri nan rèv la, w ap mouri tout bon vre. Epi bagay sa domine misye. Ebyen, Dragon Nwa di misye, ou pa bezwen pè, nou pral fè yon lòt antrènman ki pi sere toujou pou anyen mal pa rive w. Paske si w kite nèg sa yo gen viktwa sou ou, ou tou ale. Pa bliye se espri fè nwa yo ye, ou menm se limyè w ye, fò w mete granmoun sou ou pou pa kite yo venk ou. Mezanmi bagay yo pral mele nan pwochèn epizòd la. Ou menm ki ta renmen konn sak pral pase, èske Astrid ap toujou lage nan kò nèg yo? Èske Fanfan li menm l ap kontinye fè espyonaj la toujou? Se ret branche pou pa pèdi sak pral pase nan pwochèn epizòd la.